E pa kòmanse fou nan men moun, men. Ki bò w ye, men? Yo, reggae m ap tande konsa, frè. Anba la, m sot la, yo menm ki bò w sot la, men? Ah, mwen menm m sot on pòdi anba la, papa, men. Boul fanm! Bagay move, frè, lakay mwen m pral la, men. W ap pull up an bèt kounya, men, m pa janm wè w, men. W ap pull up an bèt, men, m pa janm wè w. Konbyen jou m gen m depi m pa wè w? Ah, m pa ka di monchè, ann ale papa, nou pral pale pi devan men, ou konnen men, fò n al pale papa. Papa. Yo, sa w regle menm menn? Mwen m pa janm wè w, w ap pull up an chen kounya menn. Ah, ou konnen men, nèg gen aktivite pou yo regle men, ou konnen papa. N ap frape li di an bèt. Non, m konn sa w genyen menn. Kounya w kòmanse ap kwese moun, met moun, ou pa wè moun menn. Ki bò sa papa? Sa w regle ale di yo menn. Ah, pandan m ap di w sa papa menn, ban m tou di w yon bagay menn. Ou konn vye lepèk konn ap plante anlè a menn. Lepèk gen tè anlè a. M pa rekonèt li, m pa wè kiyès non menn. On afè de pè, chet, pè Jak konsa. An pè. Yeah, lepè sa bay. Oh! Ou konnen li te gen yon ti fanm anlè a, m pa konnen. Yon fanm. Madanm Jak la ye? Yeah. Yeah, yeah. Yo, fanm sa papa, nan menm li ye, m pa l news. M pa l ba w bagay piti. Ou konnen nou menm, nou pa vin pou lapè nou menm. Wa, ou pa pou m respè a menn. Jan fanm sa zuzu menn la, l ap fè stil. Nan menm li ye. Lepè a pa ka jere bagay sa. Lepè a pa ka jere konba sa. Yo, bagay, bon bagay, bon bagay. Lepè sa nan menm, yo, lepè sa gon bouda baba. Yeah, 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 yeah. Naj kanpe frè. E sa w di manzè menm, sa w di manzè menm menm. Yo, ou konnen ba, m fè manzè pull up lakay mwen avan, papa, men sa m fè. Yo, lepè a pa t la, lepè a pa t la. Ou gen nimewo m, poukisa w pa rele m? Sa m pral rele w fè? Ou gen nimewo m, poukisa w pa rele m? Sa w ap pull up an bèt. Ban m di w yon pawòl, ban m di w yon pawòl. An byen m ap di sa, m ap di sa. Sa w pral di a, men ou fò kò, men. Bon, gen nimewo m ou pa rele m, m ap pull up an bèt. Kòman w ap di sa, papa? M ap di sa, men. Poutèt sa, ban m di w yon pawòl, ban m di w yon pawòl, papa. Kòman w di a, w ap di sa, m gentan konnen lajan w bezwen nan men m. Bon, ou konnen m p ap pa di sa. Lajan w bezwen nan men m. Ou gen nimewo m, ou dwe rele m. Non, m ap jere w, m ap jere w, pa di sa. Men pou pa al di sa. Pou pa al di sa. Non, sa twò piti, sa. Depi w di sa. Sa m pral fè a sa, sa m ap kraze djòl ou. M di sa. Sa men yon kola l pa ka achte, sa sa ka achte. W ap achte yon pen, w ap manje, ou konnen, ou konn kouman bagay yo. W ap achte yon pen. Demen nou pull up, men. M santi m sa renmen. Ou gen nimewo m pa rele m. Wè, papa, w ap gen gwo danje avè m, frè. W ap gen gwo danje avè m. Men, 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 men. Men, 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 men. Pa fè sa, Woody. Ki oh, ou kounye a, se nan mo pou w ap fè kò. Vle m ba ou? Vle m ba ou? Vle m ba ou? Kòman talè w ban mwen la? Non, m ka ba w afè, men. Pa fè sa, monchè, pa bon. Ou deja gen nimewo m, ou pa rele m. Non, m se pou m ba ou, men. Ou deja gen nimewo m, ou pa rele m kounya la, ou di. Non, pa fè sa. Yo, papa, n ap pale, men, n ap pale, men, m gen bagay m pral regle, men. M gen bagay m pral regle. M pral lakay la, m gen bagay. Yo, w a rele m, men, w a bon m pri, men. Ok, paske m ap rive devan la, m pral fè yon bagay la. Yo, pa fè menm bagay la ankò, tande, men. Yo, wè, de ou fè menm bagay la, m ap di sa. Ou konnen mèt landjèz li ye. Sèwo, se kot chalè mesye. Kounya la m pa fre ak nèg la mesye, pou misye di. Frè baz, si misye ta gen malè manke di sa papa men, mwen konn sa m ap fè l baz. M ap kraze djòl li, m p ap di l anyen. M ap kraze djòl li, m p ap di l anyen. E m ale frè. Gade non ti gason, kounya, ban m di w yon pawòl. Apa talè w ap fè kòlè sou mwen, grenn sèl. Oh, pè a, poukisa w gen pou fache konsa? Paske w anba gwòg ou. Men m fout anba gwòg mwen, e ou k tache l ban mwen. Ah, ou gen pou wè madanm mwen ap pran ti ba lòt nèg lòt bò. Kiyès se pou madanm m ap pote? A pote pa fout vakabon w ye, ti vakabon. Ti vakabon, fout ranje ansanm avè mwen kareman. E pa fè m pran nan fomi pè a. Kousi ap fout kousi madanm ou se pa m nan pran pa kousi tou. Ok, pa gen pwoblèm. M te vin di w sa dja, m p ap di w sa ankò. Ou pa fout bezwen di m anyen ankò. Gade w fè mesye, konsa m wè pè a. Wè pè a, nan tan m lan se kwense moun met moun. Nan tan mwen an, pa nan pèdi tan. Ou wè la depi wè m rive nan lari a m di ey cheri vini. Panche epi pran ti dèyè w ban mwen epi pou wè. Baton! Pa nan pèdi tan non frè. Kounya la demwazèl sa yo la, yo pa wè nan je yo. Oh! Kounya ti vakabon tankou w, pou yo ta kite mwen menm se w jènjan blòdè. Ou pa tande non m? Pè Jak wi. Kounya yo ta kite w ti blòdè tankou m, se w ti grenn sal tankou m yo ta. Wè fanm yo kounya gade. Depi w wè ti cheve sa yo nan tèt ou, depi w wè ou kòmanse manyen l la. Pa fouti wè la ti makak, ba yo fout tou wouj deja. Mèd pè a, w ap. Ou fout nan mèd, nan fout nan djòl ou. Kiyès w ap di nan mèd la? Ou wè pè a? M pa fout nan kaka ansanm avè w. Kòman w ap pale ansanm avè m ou pa di m nan mèd? Ou pa fout respekte mwen kòm granmoun. Ou pa konnen nan tan sa kounye a. Ah wi, men pè a. Pè a. Ou wè kòman m bo zanmi, ou wè m pran nan fomi, ou wè. Ou wè m toujou bon zanmi, ou wè m pa ba w kou. M pa fout zanmi w ankò. Sa n ap fè anba plenn nan la? Ok, la nou poze wi. Pase m yon bagay, pase m yon bagay, pase m yon bagay. Ou poko menm fout parèt kote mwen menm, on ti gwòg ou bezwen, ou bezwen. Yo mèt kite l, on bagay, on bagay m t ap di w. On bagay m t ap di w, ou gentan ap fè stil ou pa vle ban m gwòg lan, m p ap di w anyen. Vini, m ap fè ti gwòg, ou mèt vini wi. Fon ti chita, ou mèt, poko, bout pantalon, nou mèt chita la ti gason. On bagay m t ap di w, ou annik parèt ou vini ban m on ti gwòg ou gentan ap fè stil ou pa vle ban m. Wi, talè ou mèt pale, yo mèt vini ban m on ti gwòg la ti gason. E timoun ou yo pa ka bwè nan gwòg la, li di wi. Ou mèt pale, pa ti pawòl la non ti Jo. E, ou rekonèt Wedji wi. Ok, m rekonèt ti vakabon, kounye a m ap ba w ti kal gwòg wi, pou ka pale pou ka. Men non ti Jo, ou mèt pran. Ou dwe peye. Ou mèt pran ti Jo, monchè, ou mèt pran. Men ou fout visye, se m ba ou nan ti bouchon, ou pran l wi ti Jo. Fò veye wi pè a, misye ka bwè tout gwòg la. A depi talè a m la, a depi talè a m la, ou pa janm ban m yon gwòg. Ou pa janm pa nan sa tou. E ou te di m ou te vle, w ap pran sa ke men pou m ba w ti gwòg. E pou sa wè m pa zanmi w ankò. M ap di w yon bagay, w ap ban m kou. Men ti Jo, tout sa m ba ou ti Jo, ou oblije bwè tout ti Jo. Ou konn misye di m? Sa l di w? Misye di m li si tèlman fann madanm ou. Sa w di m la ti Jo? Men talè a m te la, talè ou te ban m yon baton. Lè m te di w sa, ou pa gen kòb pou m fin esplike w li. M pa gen lajan, a ban m ba w ti gwòg ti Jo, kòmanse di m pawòl la, fin di m linèt mwen ti Jo. Oh, sa e pa li. Ba mwen misye bò kot pè a pou m di piga e ba la misye al di pè a la non Jezi. Kèt. Men nèg ki di m pawòl la. Oh, sa ki la menm ti mesye? Sa ki gen avèk ou? Sa ki gen menm pè a? Yo, m ap vini men. Pitit gason. Pitit gason, madanm mwen.